Zi ak mizik wicked. Depi maten m la mesye m pa wè okenn bobèl ou non, zòn ou razè w pa ka fonksyone. Ah Tann pou m wè kisa sa k pral pase a la. Peyi m vin san fyète, moun pa gen libète, pa gen egalite, pa gen fratènite. Tout jounen bal ap tire, san ti pèp la k ap koule. O papa Bondye kilè pou nou ap di ase? Gade eta Kwabosal, pase rive Pòtay. O papa Bondye voye je w gad lopital jeneral. Frè sè nou k pa ka jwenn swen, y ap viv nan malsite. De bèl timoun k ap pase la m pa pale de sou yo. Kèt! Mawozo, ou wè kanpe l? Li byen sou koze la, men li pa ka rive sou li. Li pa konn kòman pou yo koze. Sa misye ap vin di m la kounya? Men fò nou chache moun nan men. Ou pa konnen. Ou ko wè m ko wè moun sa la? Ou ko wè moun sa la, ou di la. Bon, tande. N ap ret la toujou, n ap kontinye. N ap kenbe la toujou, e blòdè. Depi maten m ap mache dèyè yon travay m pa janm ka jwenn non. Epi mwen m ap soufri vle jwenn ba tout pitit yo wi menn. Se sèl mwen ki deside pran lari a bon m ale ba nan men. Sa va desann pi ba al dèyè travay menn. Oh gad jan yon peyi di mesye. E sa fè moun ap boukannen dlo sou manchèt la? Ok, m pral bat, m bat, m pral bat dlo m al fè dlo tande. M desann pi ba m al bat. Kèt menn, mayigwen yo lagè nan peyi a menn. Oh, Sa k ap fèt la? M la wi menn. Oh, nou poze, mesye, nou byen manje, nou byen bwè, gad jan nèg yo poste la, mesye. Yon ti djòb m ap chèche la, pran m a tout pitit yo ret anndan menn. Se pa Bondye k voye Satan. Mayigwen yo lagè. Lè m te chita anlè, Mayigwen yo lagè patnè. M gon djòb la baz. M gon djòb la. M tande djòb. Wi menn, gon djòb la. Ki djòb li ye la, mesye? Djòb li ye, ou bezwen? Ok. Oh. Eseye bagay benyen chen menn. Sa w fè? Oh, nenpòt djòb nou ban mwen n ap pran. Nou te mèt te boukannen dlo sou manchèt, nou te mèt bat dlo pou n al fè. Kote w jwenn a pawòl sa? M al mennen w kot bòs la. N ap mennen misye kot bòs la. N ap mennen misye kot bòs la. N ale. Kòman peyi di mesye, m bezwen lajan m al nan studio, wè zong mwen. M gen nenpòt 3 mwa m pa ka fè zong mwen non menn. Ah, On pakèt mawozo nan zòn nan, yo pa sou. Mawozo, on pakèt zo rat. Grimas sa pa m pap rele, m pakèt mawozo nan yon zòn, menm yon goud yo pa gen nan bounda pòch yo ap rele fanm. E sa m rave. Mwen men lajan m bezwen menm. M pa gen moun fè m pale anpil. Se yon djòb m gen m bezwen moun ki pou travay. M tèlman gen bil lajan. On djòb m gen m bezwen moun ki pou travay, si n ap travay, travay, ok? M pa rele nou, si nou Men non, men non mesye, men non pale, pale cho, pale vit, sa nou fè non, non fanm. Se pa nou on moun nan lari, m rele nou, nou pa konn sa m fè nou, sèlman nou rele m grapyay tout bouch M pa bezwen konn sa w ap di non, mwen m dèyè, m tèlman bezwen lajan la, kòm jan m wè w kanpe la, m pa konnen. E pa pale, pa pale pou pale anpil la. Di sa, men non, ou te rele nou men non. Nou bezwen lajan? E pa sèl lajan, m bezwen lajan, m bezwen kòb. Ok. M bay nou jwe yon dil pou mwen. Kisa? N ap jwe yon dil pou mwen, n ap touche 3000 dola chak mwa. M gon djòb la, koko 4 sou tab. Sa vle di ke n ap touche 3000 dola kolonbyen chak mwa. Ou serye? Jan m bezwen lajan, pa vin ranse a moun la tande pitit, ou toujou sou rans. Epi wè la, w ap desann pi ba la, w ap pran yon ti geto, w ap pran yon kay, w ap pran yon kay. Li pa enpòt non. Tcheke m la talè, epi m ap di nou ki jan de djòb n ap fè. Talè, ou serye? M serye. Hey, ou sanble yon moun ki gen kòb wi. Wi, men e ki jan l ap. Piga e bay. Hey, nou peye kidnape byen. Nou sa fè nou ban nou randevou la kidnape nou non. N ap pran chans, e pa lajan W ap pran chans? M ta pran chans lan vre. M bezwen kòb ann ale. Mè wi. Kèt, mwen nèg sa w tann dat sa poko parèt. E m gon ti mawozo m anba. Fò m voye medam yo jere dil la. Medam yo bezwen lajan. E dil la ap enpòtan. Sa m ye, m ap tann nèg yo. Ayiti an dèy, Ayiti an dèy, Ayiti an dèy. Konbyen m voye nou la? Yo, kay la fre wi menn. M ba nou. Ou parèt la, gade w di yo. Hein? E ou, sa w t ap fè nan dat la? Yo, piti bòs la. Padon, si m di yo. E la nou jwenn piti a kounya. Li di konsa l bezwen yon travay wi. Ou ka travay piti? Pa travay? Nèg la di m wi, min. Ou wè gwosè pral, men. Gad ponyèt li, bòs la. Ou pa travay? Gad bèl bòt nan pye nèg la. Gen de twa medam k ap vin dèyè kote m la. Lè yo vini. Kèk 10 dola yo ap vin pran. M ap voye w ansanm avè yo al jwenn yon ti. Ok. Bravo, bòs la. M ap vire misye. Pran lari. Sia Music Records. Wè sa m rayi avè l la, wè l pa pran apèl la. Bay pou pran apèl. Gad mwen pa wèl, gade li bon tan pitit sa gen yon kale gade kòman l fre. Bon sa pitit. Men, gade, men. Kès ki bèl la pitit? Gade istwa lòt la. M pa janm kwaze w nan yon peyi ou menm, yon bèl bagay w ap fè. Kote w te ye? Manti, an ou pati ou pa janm di nou epi an sa k fè n pa janm kwaze w lan. Ah pitit nou la, lavi an tèlman rèd nan dèyè nou pitit, yon ti djòb ke n jwenn la, yon dil, Banm di w yon dil nou jwenn la pitit nou prale paske nou bezwen kòb pase satan. An jan w ye la w enterese? Sa gon koze. An ou nan benyen chen tou pitit. Se vre? Anben, ann ale. Nan raje sa, pa gen bèt. Mwen menm m pa t monte raje sa non mwen menm nan. On jan m ye la mwen. Pil raje, on pil mòn, kijan m pral fè? Monte nan banm men, monte. Medam banm. Di di oh banm ti men piti oh. Wi, banm ti men, banm ti men. M ap tonbe. E si m tonbe la mwen? Gade. Wi, wi. Nan vye raje sa, mwen pa konn kote, ey, pa gen bèt la, piga vin vye bèt vin, piga vye bèt vin manje m nan raje sa la non mwen menm. W ap di onè nou raje w ye pitit ou konn kiyès k ap gade w? Onè! Ou pa ka soti konsa. Pa gen moun isit lan? Gade koze. Pa gen moun? Kiyès sa? Oh, medam. Bonsoir, monsieur. Apa nou vin ak lòt elèv? Ah, non, se pa yon elèv non, se yon demwazèl nou kwaze. Se yon ansyen e kondisip nou, ok? Ba nou randevou la e ke men nou vin kote w. Ok, ok, ok. Nou pa konn sa pou fè. Pral gen la, mwen gen pitit 5 sot bò la. Se rele Jan Bab. Bon, sa m di nou an, fò nou pran anpil atansyon paske gen polis nan bò a. Wi, eskize, m pa konprann jan de Se mwen k ap pale, ok? Se mwen k ap pale. Non, ou pa oblije ap rele sou nou konsa menm lòske w ap ba nou travay. Menm si peyi an di, ou pa oblije ap rele sou nou konsa. Men, ban m di nou. N ap tande w. Nou se 3 demwazèl, ok? M pa la vin tèlman enterese, m tcheke yon lòt moun pou mwen. N ap tcheke misye. Misye gen anpil lajan. N ap ni mete nou renmen l, ok? E misye, m konnen mawozo li, l ap vide kòb sou nou. E vre? L ap vide kòb sou nou, l ap pot lajan ban mwen, epi m ap defann, n ap touche kòb nou. Tèt sou tab, ok? Eskize wi. Ban nou yon ti minit. Medam, n ap aksepte dil la? W ap dakò? E lajan nou bezwen. Pa yon peyi? N ap pran, n ap pran tout cheri. N ap kale tèt li. Wè n ap kale tèt li. Ni kote l voye nou, n ap kale tèt pa l tout. Okipe l cheri. N ap bon sou li. Koute, ou pa bezwen konnen m, ok? Dil sa se yon dil ki trè danje. Si w pran lajan w pa pote l ban mwen, w ap nan cho, m p ap kanpe avè w. Nan cho, m p ap kanpe avè w. Sa vle di kisa n ap nan cho? Kòman cho a? M pa konnen. Sof ke w pran lajan, ou sipoze pote bay bòs la. Epi n ap gen siveyans tou, paske m gen plizyè piti deyò a. Ok, n ap pote l pou ou. Fò n deplase, ban m pase deyò a, paske m gen plizyè randevou, ok? Konsa mesye a vire l ale. Ey, lè moun gen lajan, e konsa yo frekan. Epi, e pou pa sa. Ann ale pitit, nou bezwen lajan, ann ale. Pou dyaspora pa yon jwèt non. E premye fwa m sot yon dyaspora sot lòt bò. Bon jan nou fanm pull up sou mwen. M pa konn bagay sa non. E m pa manke anyen gade. E sèlman mawozo m mawozo. M bèl ti gason m byen kanpe. E m gade m wè papa. Dyaspora pa. Kèt, m pa pral pi lwen non. Ban m tann medam yo la. Men mawozo a, wi, pou n al gade lòt la, mwen kanpe. Li byen sou koze la, men li pa ka rive sou nou. Li pa konn kòman pou yo koze a. Mawozo te kanpe lòt bò a, e li menm bòs la pou n al kale tèt la, e li menm wi. Bonsoir, jeune homme. E la medam. E wi, nou konnen mwen soti Kanada. Waw, mezanmi, gade kòman l fre. M gen anpil kòb wi. Ou pa t Ayiti menm, non? Non. Medam, nou pa wè? Mezanmi. Oh, gade bèl tenis li, bèl mayo li. Gade medam, sa n wè? Nou chak kanpe bò kote l, ale. On gran nèg pa on jwèt, sa n wè? Kèt, mesye, misye fre. Bon, mwen, kè sa m ekri la? Pa di m ou gen fanm. Oh non, oh. Ah, ok. Depi lè m wè nou an, lòt fanm pa enterese m non. Mwen poko manje depi maten. E vre? Mwen menm m gen 3 jou cheri, m poko menm manje. M pa manje depi m gen 3 jou. M pral met bagay nan men nou medam. Ou konnen mwen gen valiz. Pitit, sa k gen la? Sa k gen la medam? Sa k gen la? Ah nou tout ap jwenn, gen bagay la. N ap tounen kote w tande nou pral manje. Eben dakò, pa gen pwoblèm. Epi nou gon ti restoran anba a nou konn ale. M pa konn si w ta enterese. Nou pa gen anyen n ap fè. Ah m ap tou fè kòmand pou nou depi anvan nou vini. E vre baby? Oh mèsi. Ou pa gen anyen ankò nan pòch la ou pa ba nou. Oh ou gen kle. Kle machin mwen wi, nou mèt pran, nou mèt pran. Kle machin. Oh gade l gen bèl kle medam sa wè. On Toyota l ye wi, nou mèt pran. Sispann mache a pye. N ap tounen demen. N ap vini rele cheri nou. Mèsi. Ok. Wi, m jènjan tout bon wi. Eh! Jan m te mawozo men se kounya m jènjan. Rete, m bon sou fanm yo vre wi. Eh! Ouvè kò m wi la, m gen 3 fanm, m pa t gen fanm menm men kounya m gen 3. E m ka ouvè kò m.